CJ, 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 CJ! CJ men, ah, sa gen la? Yo men leve men, leve men, leve men. Ah leve men, bay lajan nou pa jere men. Nou wè sa misye gen la men. Leve men. Men kas nan zòrèy li men. Wè, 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 wè kisa? M di w leve men, men, men sa, woy. M di w kite m, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Ok, ok, ki pwoblèm, ki pwoblèm ou gen? Non, pa met deyò la pito, sa m pale avè w. M di w m gen pwoblèm, ou rete la nan kò m. Ok, men mwen, men mwen. Ki pwoblèm ou gen? M gen pwoblèm, m pa ka leve la men. Sa fè w pa ka leve? Bay lajan la bon pou ou tou wi men. Yo, tande men. Wi, sa w genyen menm? Ou konnen m te toujou di w e sèl mwen avè frè m nan manman m gen. Ou te toujou di m sa. Yo rele m, yo di m konsa, frè m nan malad. Yo di m frè m nan prèt pou mouri. Yo di m frè m nan prèt pou mouri. E kounye a e sèl mwen menm ki frè misye, e sèl mwen menm misye gen, tout espwa misye e sou mwen. Kounye a yo di m konsa, frè m nan malad, li prèske mouri. Se mwen pou mete m nan dlo pou misye. Se mwen pou mete m. Kounye a ou bezwen m leve la, m pa ka retire pye m nan dlo pou misye non menn. Fò m kite pye m nan dlo pou misye. M pa ka pèdi frè m nan menn. Kite pye m la nan dlo pou frè m tande papa. Oh shit! Oh shit!